Hello guys, kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. Gras a Dye, mwen menm tou m trè byen. Mwen fè videyo sa a pou m pataje kèk bagay ke mwen menm, jan ke m konprann yo, jan m wè yo, ansanm avèk nou. E nou lib tou pou nou kite sa nou panse tou nan kòmantè a, nou kapab kòmante. Ou konnen, ou kapab se yon chwazi ou pa konnen sa. M gon rezon byen detèmine ki fè m di sa, ki fè mwen pataje, mwen vle pataje sa ke m ap panse avè nou. Malgre m p ap fin ba nou tout, m ap ba nou kèk. Paske si m ta pran pou m esplike nou tout sa ke m t ap reflechi yo, l ap pran anpil tan, 10 minit p ap sifi. Ou kapab se yon chwazi ke ou pa konnen. Chwazi pa papa w ki se Bondye. Bondye ka chwazi w pou yon rezon byen detèmine, pou yon travay, pou yon misyon ke l pral konfye w ke ou menm ou pa t janm konnen. Epi, ka gen moun ki konnen sa, epi ki soti pou ba w pwoblèm. M ap pran yon egzanp trè klè. Nou kapab gen yon moun nan fanmi nou ki s on chwazi nan zòn kote nou soti. Li s on chwazi. Bondye choose li pou yon rezon byen detèmine. Men pandan Bondye rele l lan pou l konfye l misyon an, Bondye pa rele l ansanm avèk lòt moun ansanm avè l, men Bondye rele li menm pou kont li. Men lè Bondye rele li menm pou kont li, li pa konnen. Y ap fè tout sa yo kapab pou yo kapab etenn ou. M ap pale pou moun ki soti nan zòn andeyò yo, ann Ayiti. Pafwa nou konn gen moun ki soti nan fanmi nou, li s on chwazi. Gon bagay Bondye mete nan li, l konn fè, li ka fè. M pran egzanp, mwen renmen fè manje. Mwen renmen pran swen senior citizen yo, moun ki pi gran pase m yo. Moun ki malad, mwen renmen pran swen timoun piti, timoun, ti bebe. M ka s on chwazi wi. M ka spesyal nan pati sa. Rezon? Paske lè m fè l, mwen enjoy sa m ap fè a, mwen pran plezi m ap fè l, mwen fè l byen lè m ap fè l. E ou pa janm konnen. Epi, moun ki wè sa nan ou, yo di, w ap fè enteresant. Kilè w te sesi, kilè w te se lotbò. Enben, ou konn sa m vin di w? Fè sa w ap fè a, sa Bondye ba ou pou fè a, fè l byen. Ou renmen fè manje menm jan a Sisi? Fè manje a byen. Pa fè jalouzi. Gen moun ki pa konnen sa. Lè yo gon chwazi, swa nan fanmi yo, yo gon moun Bondye choose pami yo, Bondye chwazi, olye pou yo kolabore a moun nan, ou konn kisa yo fè? Yo taye zèb anba pye l. Yo pale tout sa ke yo pa ta dwe, ki pa verite sou moun nan pou yo fè lòt moun pran l mal. Which is ki pa janm sa. E pandansetan, si yo te kolabore a moun nan, li t ap pi bon. Grenn sa ou gen nan fanmi w nan ki s on chwazi a. Ou pa konnen, li te trè ba vrèman vre, li pa t posede anyen, li pa t gen anyen. Men pliske l s on chwazi nan mitan an, travay Bondye konfye l la l gen pou l fè l, l ap fè l, e l ap fè l byen, li deside fè l byen. Ou pa konnen ladan Bondye ap beni l? Lè Bondye beni l, li menm ki pa t gen anyen, ki pa t posede anyen, ki pa t ka manje, ki pa t ka peye kay, pa t ka peye bil, pa t ka fè yon seri de bagay, se moun ki te konn ap met ansanm pou ede l peye kay. Menm timoun si l genyen li pa t ka bay manje, menm tèt pa l li pa t ka pran swen. Bondye ka vin beni l. E pa ka vin beni non. Bondye ap beni l lè l se yon chwazi. M pa renmen pale ka, m pa bezwen mete ka. Bondye ap beni l. E lè Bondye beni l, Plis ke w genyen nan fanmi an, li se yon beni. E pa paske w beni, ou pa beni tou non. W ap beni nan lòt sans. Bondye beni l. Ou pa panse gen bagay w ap bezwen, l ap la pou ou. L ap ka sipòte w. L ap ka ede w. Men, se pa sa nou wè le pli souvan. Nou wè pou nou detwi moun nan pa maji. Nou wè pou nou detwi l ansanm avèk lang nou. Nou wè pou nou detwi l tou ansanm avèk fè lòt moun pran l pou sa ke l pa ye. E lè konsa, ou detwi l. Ansanm avèk maji, vodou, vye bagay ke w ap fè dèyè l, espedisyon ke w ap fè dèyè l. Epi kounye a, oke, li pa la ankò. Swa w fè l fou, w devye l, men w pa panse gen pwoblèm ou ye, li te ka ede w? Li te ka ede w. Ou menm, ou ka kenbe yon liv pou w ap fè lekti, ou kenbe yon plim pou w ap ekri. Mwen menm, mwen ka pa ka parèt nan pwent pye w nan sa ke w ap fè a. Ou pa panse w ka yon chwazi ladan, nan sa w ap fè a? Ou panse m gen dwa pou m rayi w? M pa gen dwa pou m rayi w. M sipoze renmen w, kolabore ansanm avè w. Okontrè, Sisi konn fè manje. Ou menm ou konn ekri. Ou menm ou konn li byen. Gen anpil bagay ke w konn fè. Ou pa panse mwen menm m ap vin pran sèvis nan men w. Sèvis m ap vin pran nan men w nan, lè mwen menm m ap prepare meni m yo, lè gen bagay ke m ap prepare, jan de, yon seri de, lè m ap mete non manje yo anlè. M ap bezwen yon moun ki ka ekri yo pi byen pase m. Ou pa panse m ap vin jwenn ou? Ann kolabore ansanm. Ann met tèt ansanm. Tout sa w ap fè, fè l byen. Kèlkeswa sa w ap fè a. Tcheke tèt ou. Poze Bondye, poze tèt ou kesyon. Poze Bondye tou, ou ka fè sa tou pafwa. Pale a Bondye, mande l, èske w pa yon chwazi nan branch sa w ye a? Gade pou w wè si w fè l byen. Kèlkeswa sa w t ap fè a. Travay ti granmoun, ou nan restoran w ap fè manje, w ap koupe zèb, w ap fè housekeeping, kèlkeswa sa w ap fè a, fè l byen. Pa gen so metye nan anyen. Nan sa ke w vle fè a, ou alèz lan, fè l byen. Ou ka se yon tchouz ladan w pa janm konnen. Lè Bondye rele yon moun pou l konfye l yon bagay, yon travay byen espesifik, li pa rele pyès moun avè l, li rele l pou kont li. E lè l rele w pou kont ou an, l ap beni w ladan. Ann gade pou nou wè nan Ezayi 51 vèsè 2. Ezayi 51 vèsè 2. Ban m gade si m ka li l pou mwen. Paske m te wè l. Ezayi 51 vèsè 2. Li di konsa, li di konsa, Chonje Abraram, zansèt nou an, ak Sara, manman ki te fè nou an. Li pa t gen pitit, mwen beni l. Mwen ba li anpil pitit. Ann kite pati pitit Abraram nan. Tande. Se sa m wè nan Bib la wi. Lè Bondye te rele Abraram, Abraram li rele, li pa t rele Abraram ansanm avèk Pyè, Jak, Jan. Li te rele Abraram pou kont li. Abraram pa t gen anyen. Li te beni l. Oke? Nou konn istwa sa yo pi byen pase m pou moun ki se sèvant e sèvitè Bondye yo. Menm jan avè m yo. Nou konnen yo pi byen pase m. Mwen menm se aprann m ap aprann toujou. M poko konprann. M poko fin konprann leson yo byen. Men gen kèk ti bagay, lè m ap fè analiz yo vin nan tèt mwen, y ap enmède m. Epi pafwa gen de vèsè m konn ap li. Epi m wè li fè m wè m ka konpare l ansanm avèk vèsè ke mwen te wè a, epi m di bon, ban m kòmanse pataje kèk bagay ke m panse, ke m wè ki fè sans. Gade, sa w ap fè a, fè l byen. M panse nou toujou tande prèch, anpil moun preche sou sa. Ou menm k ap gad videyo a, ou ka w chwazi. Pliske w se yon chwazi, nenpòt sa Bondye konfye w, fè l byen. W ap toujou jwenn moun ki pou devye w nan wout lan, ki pou ba w pwoblèm. Sitou, lè nou soti nan yon fanmi, gen youn ladan Bondye fè gras. Pliske Bondye fè l gras, se pa detwi pou nou detwi li. Ann kolabore avè l, ann renmen l, pase l ap itil ou tou yon jou. Lè w gen pwoblèm, l ap ka kanpe avè w. Ke Bondye beni nou.